Nenpòt moun la ki ta bloke afè gang yo la. Se pa prezidan lap ye ankò, lap wa. Si Guy Philippe vle fè yon bagay, men menm mwen di w nèg yon bagay deja, m gen dwa pa ale nan anbyans Guy Philippe nan sans pwòp du mot. Men tou sa kap fèt pou Ayiti sòti kote li a m ladan l. Tande byen wi m di. Sa kounye an tou nou pral di ke kijan lap fèt. Si yon nèg ap vin pran pouvwa pou ret sou pouvwa epi pou di wap fè si wap fè sa non il faut un plan. Il faut un plan. Fò w di m ke n ap pran pouvwa a, n ap fè eleksyon nan tèl tan, oubyen n ap fè si, n ap fè sa, n ap mete peyi a sou yon stabilite, n ap fè sesi, n ap fè sela pou m avanse ladan. Men tout sa ki bon pou peyi an, e dlo zeni ladan. E nenpòt nèg ki vin la, Sa Guy Philippe ap fè a, bon men menm avan, m te konn, m te pale de twa fwa ak Guy Philippe, avan ke lè l te fèt fè antre l an triyonfal an Ayiti a, li te vin Jakmèl, lè sa m potko majistra, e nèg yo te vin lakay mwen, yo te salye mwen, te gen lòt nèg ki te vini, m t al wè Guy Philippe, te menm pran m gon foto avèk Guy Philippe ansanm, bagay lontan, bagay 2004. A m pral Majistra an 2006, 2007 m prete sèman. E Guy Philippe, e m di l deja, revolisyon misye ap pwone a, s on revolisyon nan sèvo, s on revolisyon mantalite. E se sa m konprann de sa l di a. Paske la mentnan, jan nou ye la, Nous sommes en guerre contre nous-mêmes. Sa vle di ke talè a yo sot di mwen ke Maryani nèg yo tire sou kannòt ki t ap travèse e prèske 7 moun mouri. Men de kisa n ap pale? De malere ki gen zam nan men yo, pitit sòyè, se pa pitit gran nèg yo ye. E la m vle ede nou an wi. Ou di se nèg a vès ki bay zam nan, pa gen pwoblèm, men èske se nèg a zam nan, a vès la ki di tire sou malere parèy ou a? M pa konprann. M pa egri menm. Ou di m se nèg a vès ki bay Ti Lapli zam. Ti Lapli di se entèl ki te ba l yon galil. Pa gen pwoblèm. Se Mateli, lòt la di se entèl, lòt la di se, yo te ba l yon galil. Yo pa t ba l 50 galil. A yon galil la, li fè dega, l achte 50. M pa gen pwoblèm non. Mentenan, lè m tande jodi a Maryani, yo di m nèg yo tire sou malerèz k ap pase, sou bato ki pwale. Quel est le rapport? M ap gade moun k ap kriye. M ap gade moun k ap kriye. De moun k ap si m ta di w ki vrèman debousole, vrèman moun k ap chèche lavi, vrèman sa yo rele madan Sara, vrèman machann fritay la, vrèman moun klas atè a. E poukisa e nèg ki t ap vann pate nan lari a ki gen zam nan men jodi a ki tire sou yo? Nou ka konprann sa sikolojikman? Èske n ka konprann sa? Men menm poko janm konprann ke nèg yo a zam yo, yo fè abi olye yo drese yon bagay anndan peyi a, yo fè abi. Pa ta gen pwoblèm ke Bout oubyen Babout oubyen Ti Lapli desann nan Bank Nasyonal, li fèmen sa epi li fè òldòp, li pran òldòp, li pran 20 milyon dola l ale, m pa t ap gen pwoblèm non. Epi li pa tiye ankenn moun anndan, m pa t ap gen pwoblèm. M t ap di waw, nèg sa yo pa yon bann bandi. Kèt menn, nèg sa yo move. M t ap fè istwa. Nèg ki konn fè fim ta pral gitan mete plim yo la pou yo ekri, pou yo ekri senaryo, pou yo fè yon fim. E sa Lèzetazini fè. Monte sou Netflix la la, Netflix la. Monte sou Netflix la, al sou dokimantè a. W ap jwenn anpil dokimantè ki pase dans le monde, men plis Ozetazini. De bank ki kase, de vòl, de kidnapin. Plen kidnapin Ozetazini. Plen. Ou wè la long mall la, epi ou tande ti telefòn tout moun ap sonnen pen, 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 yo di w kidnapin. Yon timoun de tèl bagay te kidnape. La Ozetazini la, pandan n ap koupe Ayiti pou li a, paske Ayiti a pi mal, Ayiti se yon ti peyi pou sa. Lè yon krim ap fèt Ozetazini, li tèlman gwo, nou pa konnen l, se nan nouvèl nou vin konnen l. Mais il y a beaucoup de crimes aux États-Unis. Aux États-Unis d'Amérique, il y a beaucoup de crimes. En France, à Marseille, se vòlè sèlman ki gen Marseille. Si gon moun sere Marseille, chans. Se vòlè sèlman. Marseille se cité soleil de la France. Et c'est la deuxième ville du pays. Donk, Guy Philippe pou mwen, Guy Philippe vin bay yon presyon, je pense. E tankou jan m ap tande diskou l la, lè m entèprete diskou l la, ou wè ke se mande l ap mande tout moun ansanm pou nou fè yon revolisyon. Men la révolution, Mesye Guy Philippe, commence où et va s'arrêter quand? C'est la question de Dozeni. Pou fè yon revolisyon, si w al gade listwa, l'histoire de Cuba, l'histoire de Salvador, l'histoire de kèlkeswa kote w ale a, Men, gè a gon kote l kòmanse. E l genyen yon tèm. Sa vle di nous allons prendre le pouvoir, 1, 2, 3. Et quand on va prendre le pouvoir, nous allons faire 1, 2, 3. Et on va s'arrêter pour faire 1, nou pa ka pran, nou pa ka kontinye nan voye wòch nan lanmè a, non. Nou pa ka nan fè manifestasyon. Nou pa ka nan al kraze brize. Nou pa ka nan fè yon revolisyon san nou pa konn ni pye ni tèt de sa n ap fè a. Donk fò n avanse. Pou n avanse, pou n avanse, fòk yo di nou n ap fè yon revolisyon. Men ki jan n ap fè l. Pa egzanp, dènyèman te genyen Boukina Faso yon koudeta. Il n'y a pas eu de mort. Thomas Sankara, m kwè 1982, fè koudeta pa l la. Il n'y a pas eu de mort. C'est un coup d'État préparé. Se pa yon bagay wewe pa al tiye moun, lage moun atè pou anyen, tire nan lari, moun k ap pase mouri. Non. Yo fè yon koudeta, menm jan gen plizyè lòt kote, kote peyi sa ye ankò a, Ali Bongo. Ali Bongo, yo fout yon koudeta, y a pas eu de mort, yo tire, yo tire, yo bay pou bay ton an, epi yo pran bagay la byen dasomann, epi yo bay Ali Bongo, ansyen prezidan, e m pa sonje zòn nan, e Kongo, m pa sonje, m pa sonje ki bay, epi yo kite misye nan palè bagay li, nan rezidans prive li. Yo kite misye. Paske misye kokobe, misye ap mache, misye fè yon kriz kadyak, misye gen yon bòl ki bay. Donk, yo bay misye, yo bay misye fen de vi li. Yo fè yon bagay sivilize. Yo fè yon bagay sivilize. Donk, si pou nou fè yon revolisyon, fòk nou konn kote nou prale e fòk nou konn kote n ap kanpe. Paske revolisyon an, Ayisyen poko konprann sa k revolisyon. Il faut l'expliquer. Se menm jan m te di dènyèman, anpil moun rele m aprè sa. M te di ke sou metwopòl, m te di ke il faut que ekonomis nou yo esplike, esplike Gabon, mèsi, esplike e tout moun, tout moun nan peyi an, ekonomis yo, sa w rele richès peyi a mal distribiye. Fò w esplike l. Ou pa ka kanpe pou di m richès peyi a mal distribiye. On nèg ki ap mouri grangou la, aswè a la. Epi l tande w, yon ekonomis kanpe, li di w richès peyi a mal distribiye. Sa vle di moun ki fè l pòv la, se gran nèg sa a. Enben, fò w esplike. Fò ekonomis yo esplike. Se la menm choz. Si w vle fè, se byen fò, brother. Si w vle, e si w vle fè yon revolisyon, il faut que tout le monde s'asseye sur une table, on s'explique, menm si se yon bagay k ap fèt en dehors de la loi, pou moun pa konnen, paske pou fè yon revolisyon, ou pa ka kanpe konsa w fè, fòk gen yon tèt pansant, fòk gen mwayen, fòk gen tout bagay pou fè yon revolisyon. Revolisyon pa fèt nan bouch. Menm jan prezidan Jovenel t ap fè yon revolisyon nan bouch, et il a été assassiné. En plus de ça, battu, humilié devant le monde. Yon prezidan atè a tankou yon chen, Jiska 1 è dapremidi nou poko retire l. E nou konprann se Jovenel ki t atè a. Non, c'était le président de la République. Le monde a vu qu'un président a été assassiné chez lui et il a passé plus que 8 heures de temps san ke nou poko vin leve l. Ale wè pou mwen. Chyen ap gentan manje m. Donc, une révolution, c'est quoi? Une révolution, ça se prépare. On ne fait pas une révolution avec la bouche. E si w ap fè revolisyon avèk bouch, li pa pral okenn kote. Kounye a la, se pou n dakò, chita, pou n gade kote n pral ak peyi. Se pa ti klas Pòtoprens lan k antre nan Montana, al fè bri, lòt la bay lòt la yon 5 milyon de goud, li voye l al rele Viv André Michel, lòt la bay lòt la yon 5 milyon de goud, li al voye l rele Aba André Michel. Soliman, Adma Soliman, m dakò wi. M dakò wi. M dakò wi, men mwen di w, li ka mouri tou wi. An, ou panse se pa yon ennemi du pouvoir ki Philippe ye la jodi a? Se yon ennemi du pouvoir li ye. Il faut que Guy Philippe fè trè atansyon pou nèg yo pa manje l. Fò l fè trè atansyon. Paske premyèman, Guy Philippe fè yon derapaj. Li fè yon derapaj, li di ke li pral jete dans un sens, li pral jete Ariel. Men o menm moman osi, li mande pèp la, si nou vle, l ap fè l. Non. Pèp pa gen pou pran lari al kraze, brize. Paske depi pèp la pran lari, li pa gen moun ki pou kenbe l ankò. Mwen te di sa, nèg ki zanmi, kòman il s'appelle ankò, sa k te di USA pa paradi a, epi kounye a l Miami. Li jwenn yon bayo, li masisi, men li te pa masisi, m pa konn si se Biden. Kòman misye rele ankò? Nèg ki te lage flè atè, Mathias. Mathias Dandò, m pa konnen Mathias. Lè m te di sa, il n'a pas compris. Li choute sou mwen. Li choute sou mwen, men podyab. E podyab, sa m te di a, c'est une réalité. Pa gen moun ki met pèp nan lari ki ka fè l antre. Pèp la antre lè l vle. M fini sa m di a. Pèp la se tankou timoun li ye. Ou voye pitit ou al nan bal la aswè, ou di l antre a 11 è, li di w l deyò, l deyò nèt l antre a 1 è. Si w ap bat li, ba l yon sèl baton. E menm bagay a pèp la. Pèp la depi w mete l nan lari ou pa ka antre l. Ou pa ka antre l, li pral kraze. Sa k nan tèt li a. E dayè, lè w mete yon pèp nan lari, menm lè w di yo antre, gon staff ki pa antre. Donk, il fo ke nou gen yon kote nou prale, il fo ke nou gen yon kote ke nou dwe ale, e si vle fè yon bagay, men menm mwen di w nèg yon bagay deja, m gen dwa pa ale nan anbyans Guy Philippe nan sans pwòp di mo, men tou sa k ap fèt pou Ayiti sòti kote li a, m ladan l. Tande byen, m di. Sa, kounye an tou nou pral di ke kijan l ap fèt. Si yon nèg ap vin pran pouvwa pou ret sou pouvwa epi pou di w ap fè si, w ap fè sa, non, il faut un plan. Il faut un plan. Fò w di m ke n ap pran pouvwa a, n ap fè eleksyon nan tèl tan, oubyen n ap fè si, n ap fè sa, n ap mete peyi a sou stabilite, n ap fè sesi, n ap fè sela, pou m avanse ladan. Men tout sa ki bon pou peyi an, e dlo zeni ladan. La a, tankou jan m di nou, depi Guy Philippe vini avèk de bagay ki konstwi, de bagay ki byen ap mache, afè de di m di lè dwòg, afè de di m ke nous avons besoin de quelqu'un pour sauver la nation, aprè sa n a regle diferan nou yo, e nous avons besoin de quelqu'un. Ce quelqu'un peut être moi, peut être nou menm, Petèt Guy Philippe, petèt Muscadin, petèt tout lòt moun, men il faut quelqu'un pour sauver ce pays. Paske menm lè n ap tann blan, nou tout ap tann blan, oubyen afriken, oubyen, bon, de toute façon, des étrangers, ke l nwa, ke l blan, ke l wouj, des étrangers, e k ap vini ki pou sove nou. Pa bliye ke Aprè 2015, lè nèg yo fin fè konbyen tan nan peyi a, 15 konbyen ane, lè yo pwale annik ale nou tonbe nan goumen ankò. Nou sot fè menm esperyans lan la ankò, an 2004 la la, nou sot fè menm esperyans lan ankò la. Aristide tounen, nou tonbe batay. Blan ale, nou tonbe batay. Minustah ale dènyèman la, nou touye prezidan. Tandiske prezidan kontribye nan voye Minustah ale. Si Minustah te rete, li pa t ap regle anyen tou non. Li pa t ap regle anyen non nan peyi a. Men si Minustah te rete, Jovenel pa t ap mouri. Se si t ap gen 2 tank devan kay Jovenel. Kanmenm. E se Jovenel ki siyen pou Minustah ale. Donk, e menm mwen kwè ke Guy ap fè sa yo rele travay de sèvo a. Se ke se pa li menm ki pou te fè l. C'est une proposition pou l te fè a nasyon. E avan de fè la pwopozisyon, se pou l te reyini a tout moun ki gen kòb anndan peyi an, mande yo sa yo vle. Èske n ap avanse? Nou p ap avanse. Se kounye a nou p ap avanse. Misye ka pran desizyon l pou kont li, li avanse. Non, Pierre Duvernay, monchè, nèg la pa fè sa. Nèg la pa jije pou dwòg. Yo arete l. Fò n di bagay la jan l ye. Yo arete l pou dwòg. L ale. Lè l rive laba a, yo pa ka jwenn dwòg sou li, yo di ke l te gon 100 000 dola ke l te pran, yo di ke blanchiman dajan. Pa fè sa. E se la, e la m ye wi. E se la m toujou ye. Fò n di. Non, men mwen di nou sa. E John, mwen di sa. Ernst, mwen di sa. E vwala. Mèsi Augustin. Mèsi Augustin. E Betsy, mèsi cheri. Bon, li pa akize pou dwòg, se sa l ye. E Bon, mentnan Joe, Doril, ba m di w bagay papa. Jodi a nou gen yon pakèt gang ki tout kote. E sa fè m di w il fo reflechi wi. Paske la ou pa an afè ak gouvènman sèlman. Se yon peyi ki gansterize. Tout kote gen gang. E se sa k fè lè ti bandi an te di de bagay sou mwen, m di ti bandi an ke si m t ap vin sou nou, sou Maryani, nou panse de menm depi m t ap vini avèk ti polisye, bon m pa gen enterè Maryani, sa pou m fè Maryani? M pa bezwen Maryani, ki mete bouda m a Maryani? Èske w konprann? Kòm se yon zòn anndan peyi mwen. Men biznisman nan ap pale, m di m pa bezwen Maryani, sa pou m fè Maryani? M pa gen biznis Maryani, m pa gen kay Maryani, m pa gen. Men m di w si m t ap fè yon konba kont gang, e se sa k fè m toujou rele kot gran nèg yo, m ap mande gran nèg yo, èske nou gen enterè nou lan sa? Paske èske n janm tande yon gran nèg pale? Èske n janm tande yon nèg k ap fè gwo kòb lan peyi a? M pa byen site non. Nèg ki gen waf, nèg ki gen kouran, nèg ki gen dlo, nèg ki ap vann gaz, nèg k ap vann mazout, nèg ki gwo, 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 nèg ki pran APNA pou yo, nèg ki pran waf peyi a pou yo, nèg ki pran afè peyi a pou yo. Èske n janm tande yo pale? Èske n tande le sektè prive janm mande, janm di l ap fè si, l ap fè sa? Alò nou panse si sektè prive Ayiti a kanpe, ann di Pòtoprens lan sèlman, kanpe dèyè lapolis nou p ap rezoud pwoblèm nan? Nou panse si sektè prive sa k ap fè kòb lontan anndan peyi an ta di l ap achte 3 elikoptè, 4 elikoptè de konba pou Ayiti e voye 5 nèg al aprann pilote, èske nou panse, èske nou wè laboujwazi ayisyèn janm abòde sa? Èske nou wè tou kiyès k ap mouri anndan peyi an? Èske nou wè se laboujwazi k ap mouri oubyen ti pèp la ankò k ap mouri? A fò n kòmanse reflechi pou n mande kot bagay sa ye. Paske laboujwazi pa di anyen, gran nèg yo pa di anyen, yo pa pwopoze anyen. La chambre de commerce canadienne, la chambre de commerce d'Haïti, la chambre de commerce de tèt tègèdè, yo youn pa di anyen. Nenpòt moun la ki ta bloke afè gang yo la, se pa prezidan l ap ye ankò, l ap wa. Si Guy Philippe vle fè yon bagay, Men menm mwen di w nèg yon bagay deja, m gen dwa pa ale lan anbyans Guy Philippe nan sans pwòp du mot. Men tou sa k ap fèt pou Ayiti sòti kote li a, m ladan l. Tande byen wi m di. Sa, kounye an tou nou pral di ke kijan l ap fèt. Si yon nèg ap vin pran pouvwa pou ret sou pouvwa epi pou di w ap fè si, w ap fè sa, non, il faut un plan. Il faut un plan. Fò w di m ke n ap pran pouvwa a, n ap fè eleksyon nan tèl tan, oubyen n ap fè si, n ap fè sa, n ap mete peyi a sou stabilite, n ap fè sesi, n ap fè sela, pou m avanse ladan. Men tout sa ki bon pou peyi an,